Hey, salut, salut, salut tout moun. Pou mwen ki poko konnen, non pa m se Francel Poul. E si w apèn tonbe sou youn nan ti videyo m yo, pa bliye pou like, ok, pataje l avèk zanmi, envite yo fè menm jan, paske w konnen se meyè fason w kapab sipòte m, si toutfwa w renmen travay m ap fè a. So, e sijè m te pote jodi a, li pa yon pakèt sijè, so, men se yon sijè ki enpòtan, ok. Donk, lè nou, sitou pou gason, so, lè n ap koze ak yon fanm, e bay fanm nan verite, ok. Se pa manti a k ap fè l renmen w, ni se pa verite a tou k ap fè l pa renmen w, ok. So, mete moun nan alèz, mete moun nan klè. Paske pafwa, lè ou gen yon fanm ki anfas ou, e w ap mete son sou li, ok. W ap mete son sou li, w ap mete son sou li. Pa bliye gen fanm ki tout sa li ta renmen se ta jwenn yon nèg ki pou mete bon son sou li epi ki pou fè l tonbe. E se timoun ki anfas ou a pafwa li konn trè trè frajil san w pa menm rann ou kont de sa. Ou sèlman ap plen l a manti, w ap plen l a manti. Pandan w ap ba l manti konsa, li menm l ap pran feeling nan ou. Ou te sèlman annik kanpe l, li te gentan kapte, ou konprann, li te gentan pran feeling nan ou, so, ba l verite. Paske lè w di moun nan w renmen l, li gentan imajine tout sa ki soti de lekstraòdinè pou l avèk ou. Tandiske w konnen ou menm ou pa renmen l, ou pa p regle anyen ki serye vrèman. Ou konnen ou menm e sou may ou kanpe, ok? So, ou pa vin fè anyen vrèman. Donk, dans ce sens, mwen envite w, ou menm gason, lè w ap koze fanm, mete bon bout son sou li epi mete l alèz, ba l verite. Ba l verite. Si w gen madanm, di cheri m gen madanm wi, men m renmen w, si w pa gen nèg, m ta renmen gen w kòm mennaj mwen, ok? Ki, ou ka gen yon vi epi ou ka renmen yon lòt fanm, sa k genyen? Depi le monde est monde, sa egziste, ok? E ou menm fanm tou, ou ka gen nèg epi jis ou ka renmen ti nèg la k anfas ou a ki renmen w lan, ok? Ou ka renmen, sitou gen fanm ki konn nan yon relasyon 4, 5 an, 5, 6 an, 10, 12 an, epi ki jis bezwen yon moun ki pou retire l nan relasyon sa a, paske li bouke ak relasyon, l fatige avè l. Donk ou menm gason, ou wè nan ki sa w mete yon fanm, lè ou kanpe anfas li, w ap ba l manti. Lè ou kanpe anfas li, w ap plen tèt li avèk yon seri de bagay ki pa reyèl. So li menm l al kwè nan ou, li konte sou ou, epi ou menm se manti sèlman w ap ba li. Donk silvouplè, jodi a m pote sijè sa pou nou pou m fè nou konnen, sispann bay medam yo manti lè n ap koze yo, ok. W ap koze yon fanm, mete gason sou ou, mete pawòl sou fanm nan, mete bèt sou fanm nan, fè l tonbe, ok. Men pa plen l avèk manti. Paske fanm, e pa tout fanm ki ninja, ou konprann? E pa tout fanm ki nan karate, e pa tout fanm ki, kòmsi m te ka di ki sou jwe. Gen fanm kè l sansib anpil, espesyalman mwen menm, m se yon fanm kè m sansib. So, m pa vle kòmsi pou yon gason al fè m kwè nan li epi apre sa. Dabò, m gen yon move defo, depi m atache ak yon gason, depi m renmen yon nèg, m tounen yon sansi nan kò l. Ou konprann sa m di w? M kole nan kò nèg la. M kole nan kò nèg la. So, espesyalman mwen menm, m frajil nan sans sa. Nan santiman, m frajil anpil, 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 anpil. Dabò, depi m renmen yon nèg, m toujou vle, m toujou kòmsi gen tandans bliye tèt mwen pou li. W a konprann, depi m renmen yon moun, m pa ka renmen l a demi. M renmen moun sa, m renmen moun sa ak tout anndan m. Se menm jan lè m gen yon zanmi, m byen avè l ak tout anndan m. Si w wè m kanpe avè w, m di w m kanpe avè w, m kanpe avè w. Se sa k fè m rayi lè moun abandone m. So se bagay ki ka fè m rayi yon moun, se lè w vire do ban mwen, w lage men m, w abandone m, alòske nou te gen kòm plan pou nou te avanse ansanm. Se bagay m pi degoute. Ça s'appelle l'abandon. Je déteste ça. Écoute là, ça c'est fou là, j'aime pas. Donk, konsèy la jodi a se pa bay medam yo manti lè n ap koze ansanm avèk yo, ok? Mete yo klè, mete yo alèz silvouplè. Ba yo verite. Epi si moun nan vle avantire l avè w, l ap avantire l avè w. Si moun nan vle pase yon moman ansanm avèk ou, l ap fè l. Pe enpòt sa moun nan vle fè avè w, l ap fè l. Ou pa oblije ba l manti, ok? So, silvouplè, pa bay manti, silvouplè. Sitou pou mwen menm, pa ban m manti, mesye yo. Lè nou kanpe anfas mwen, nou vle koze m, nou vle mete pawòl sou mwen, pa ban m manti, tanpri. M pa kapab, paske kè m frajil, ti kè m sansib, ok? So, se te zanmi w Francais Nonte pou se te konsèy sa m te pote pou ou. So, n ap kwaze nan yon lòt ti videyo, se pa Bondye prete nou lavi. Pa bliye pran swen tèt ou avèk swen fanmi w, se enpòtan. M ale. Babay.